moun lan gen rezidans 10 an, and ou, anpil moun di lè w gen rezidans 10 an, moun lan pa ka fè anyen. Non, e pa vre. Si moun lan gen rezidans 10 an, fin pran rezidans 10 an, koulye a menm, se use li t ap use moun lan. Moun lan gen evidence, yo use li, imigrasyon ka cancel. Pa gen anyen ki pa ka revoke, pa gen anyen ki pa ka cancel. E sa fè blan ba w resi, depi tout sa w achte l ba w resi. Pa menm pou rezidans lan, lè w voye papye, li voye yon resi ba ou, l di w men resi w, li jwenn kòb la. So, depi yon bagay gen resi, pa gen yon bagay ki pa ka. Se selon jan moun lan apwoche a. And gen de lè fi yo konn ap fè jalou tou. Mwen m konn ap gade yo, lè yo ban m, lè yo di pawòl yo, m konn ap kalkile anvan m fè yon bagay. Si m wè se yon jalouzi w ap fè, se lòt, e lòt fi moun lan genyen, la sa m ap di, ah, machè, ou konnen, gason ap toujou ret gason, pa gen rezon pou cancel rezidans moun lan.